fanm parèy ou, ou jènjan nan kad pa w. Ronald jènjan nan kad pa l, mwen m pa gen fanm, m pa gen fanm. Yo, m pa renmen trip la. Mwen. Mesye. Jan m wè la menn, moun sa yo pap vin ouvè travay sa a menn depi maten sa. Sa w panse de nèg fè a menn semèn pase menn? Paske misye ap pale de chak nèg jènjan nan sans pa yo. Epi misye yon nèg ki toujou cho dèyè fi menn. Sa w panse de misye nan jènjan pa l la la? Ki nèg fè? M pa raple m non, raple m non, ki nèg? Dave monchè. Ah, ok, ok. Nèg sa se yon retadatè li ye tou wi, pandansetan w ap di sa tou. Misye pa janm ale frè. Woy, m panse se sèl mwen ki te konn sa. Ou pa gen yon randevou pou pran misye non pou l vin ale a menm. Monchè. Granm maten sa m fucking leve avèk yon bagay, yon baboukèt, yon baboukèt bagay kach nen sa man, shit man. Kilè moun ap soti nan bagay sa? Ou gen kontwòl lari a jodi a la non mesye. Fuck. Oh. Misye kap pale de jènjan menn. Ki jènjan serye frè? On nèg ki ka son gwo bouke flè konsa menn li pote ba on fanm menn. Ou wè sa e jènjan l ye menn? Monchè, ou wè nèg. Oh wi l jènjan nan sans pa l. Ou wè nèg ki jènjan menn. Ou wè nèg ki jènjan, li toujou ap prezante yon bagay ki trè, trè swa. Trè ra, trè ra, ou konprann? Bay fi a menn. Paske kisa l ye? Ou wè nèg ki jènjan, li toujou ap bat pou yon bagay yon gason pa janm ba yon fi, oubyen yon fi pa janm wè toutan. Sa k pi bèl la, se pa pou di yon flè ki ka fè inèdtan. Yon ti solèy sa boule. Flè sa se tankou sou kote kay manman misye li te wè l, epi li kase bouke flè a, li kase l, li pote l pou fi a. Shit man. Fòk m rankontre fanm lan jodi a. Oh! E pa fanm Dave la sa? Psst! Psst! Pale silvouplè. Bonjou. Bonjou. Waw, poukisa w toujou konsa menn? Ou konnen. Ou pa sonje m? Non. Ou pa sonje jou nou te sou plas la anba a, patnè ou te rankontre ansanm avè l, e ki, lè ou te ansanm avèk Milou an? Ah, ok. Sa k pase? Ou te pase ou wè nou oubyen e te ou menm ki te fo dyaspora yo te prezante? Se pa fo dyaspora. E non plis tou, m pa t janm di Milou m te dyaspora. M te jis di l kiyès mwen ye. M pa kab kache non fanmiy mwen. Konprann? E an pasan m rankontre w bonè wi, sa k fè w bèl konsa? E nan otèl sa la m, e nan otèl sa la m rete wi, so, konnen. M pa gen, m pa, m toujou stop plizyè kote, sa vle di jodi a w ka wè m nan otèl sa, demen m nan lòt. Konprann? Oh, waw! Nan otèl sa w rete? Yeah. Felisitasyon. Mwen t ap pale avèk Milou otrejou. Depi aprè lè ke m te fin wè l la, mwen te vwayaje. Ou wè fanm nan pran flè a frè m. Fanm nan ka byen renmen misye poutèt flè a. Paske ou konnen fanm renmen moun pou tout bagay chòk. E konsa wi. Ann rete swiv pou n wè frè m. Kòm avan e lè w t ap pale, m tande w t ap di tout prezidan Ayiti yo, Sud Dartiguenave, Chalmay Peral, Benoît Batraville, Dessalines, tout se te papa w, mezi moniman k gen la yo t ap di e pou ou yo ye, mezi bilding yo tout se pou ou. Kounye a la, ou ka di m sa e pou papa w tou? Yon sèl bagay ou bliye. Ou wè vrè papa w la ou pa di l. Si m p ap ba w manti. Si m t ap ba w manti, m t ap di w konsa otèl sa se yon otèl ke m fenk achte, ke mwen, se otèl mwen li ye, mwen jis di w mwen desann nan otèl la, men ki rapò de sa ke w ap di m yo? W ap site non yon pakèt prezidan, so. E pa pou m voye moute, m te di. Se tèlman mansonj lan make nan figi w wi ti mouche. Mansonj lan make nan figi w, mwen ou pa ka ban m manti. Ou wè jan, ou wè eta m wè la? E pa lòt nèg ki pa voye jojo, paske w bay manti twòp. Oh. E pa se dega w ap manke m, man. M pa t rele w pou te manke m dega, man. E menm jan a jojo ap fè la. E de bann espwa pou granmesi. Ayisyen pran Ayisyen pou kaka. Oh non, non, fòk ou pa wè bagay yo konsa. Paske nòmalman, nòmalman mwen menm, m pa pral gade w pou m di konsa men kiyès ou ye san ke m pa konnen w. Ou konprann? Hey, èske si w di m konsa ou se tèl moun, pandan ke m poko menm konnen w, m ka kouri di konsa ke ou pa moun sa vre? Men m panse ke omwen ou ta pran yon ti tan, ou ta ban m yon ti tan, petèt ou ta analize m, ou ta swiv mwen pou wè èske sa m di w la se manti. Briskman ou gentan di ke se manti m ba ou, kòman w fè konnen ke m ap ba ou manti? Ok, kòm ou pa kwè ke mwen abite nan otèl la, èske ou vle akonpanye mwen pou m al montre w chanm mwen an? Men wi, ou bezwen lè sekirite ap ba w de twa kout baton pou m pran ladan l? M pa pran nan kou sa. Ou ri, sa frape w. Gade yon istwa. Pou sekirite ap ban mwen kout baton. Ok. M ap di w yon bagay. Ok. W ap tande m? Gen yon sèl pawòl ou di la ki ka fè, pa ki ka fè m kwè w non, ki ka fè m pa kontinye trete w jan m ap trete w la. Pou le moman. Monchè, jan m wè la, men nèg sa yo, moun yo p ap vin ouvè travay sa jodi a non, men yo te di w a 8 è, yo pako, jis kounye men 9 è yo pako ka vini men. Nou p ap ka rete men. Ah men pa gen pwoblèm non men nou prale man. Ale. Ban m di w. Kòm ou di konsa ke m pa ba w yon ti tan, mwen jis santi tout sa w ap di yo e manti. Jan w t ap, jan w ap, tout, depi sou lè w. Bon, ok. E manti w ap bay. Tande m cheri. M jis poko gen prèv de sa. Mwen mèt tann ou, m ap rive sou ou. Ou konnen, nòmalman nan sektè pa nou an, nou se yon nasyon ki tèlman renmen souzestime moun, nou se yon nasyon ki tèlman renmen gade moun sou aparans. Ou gade m de fizik. Bon, m pa pral di w gade m sou abiman paske gras Bondye. Bon, menm si m pa t gen lajan, m kwè ke m pa t ap janm sal. E petèt ou gade ti vizaj mwen, ou wè ti vizaj mwen zo, m fè fò di se yon moun ki pa ka, ki pa manje, bagay tou sa. Ou gade m sou sa. M gentan konprann, se sou ti bra menm ou gade m, ki fè w di m konsa ke m pa moun ke m di w mwen ye a. Men ou fè erè, cheri. M di w sa deja, wi. So, M jis poko gen prèv. Antouka, antouka, an nou kite sa. An nou kite sa. Paske, an nou pale de yon lòt bagay. Nòmalman, yon de jou, zanmi m lan t ap pale ansanm avè mwen. Petèt, kote mwen menm m gen dwa pa serye pou tèt mwen, misye fè m santi ke li serye, li serye, li serye, li serye. Misye fè m santi ke li ta renmen gen yon tout bon, tout bon, tout bon. Ou konprann? So, m ta renmen ke ou panse bagay yo yon lòt jan. Ou konprann? M ta renmen ke ou panse bagay yo yon lòt jan. Kòm m ta renmen ou panse bagay yo yon lòt jan. Antanke nou, ou menm a misye, se de jèn. E nèg a pa lèd ti gason. E ou menm tou se yon bèl fanm ki byen anfòm. Ou ka mete tèt ou ansanm ansanm avèk misye. Epi nou avanse, nou fè yon pakèt bagay ke nou pa t menm imajine, ou konprann? Paske ou se yon moun ki vrèman, vrèman, vrèman m ba l respè. Paske se pa fasil pou jwenn yon fi konsa. Ou pa materyalis. E sa fè m apresye, m apresye tanperaman sa lakay ou anpil. Nòmalman, ou di kèk bagay la ki enterese m wi. Menm si m poko fin alèz avè w. M panse yon lè w ap rive alèz avè m. Ba ti valè m ap dekouvri w la. Dekouvri mwen kisa? Men m pa gen anyen m kache. E si ta gen yon bagay ki pa sa, m panse avan menm petèt pou ta konnen l pou tèt pa w, selon amitye ke m vin devlope ansanm avè w, m panse ke m ap gentan di w. M swete sa. Serye, mwen m se yon moun konsa. Je l'aurais souhaité. Donk, zanmi w nan ou konnen. M pa ka kwè annik vrèman avè l konsa men m pa twò rayi l non. M ka santi sa, m ka santi sa. Wè, volim timidite sa a k ap devlope lakay ou a depi lè m pale de li a, ou pa t menm bezwen di m ke ou pa rayi l. Timid, pa vre. M di w sa, ou pa kwè sa vre. M pa kwè sa. Nòmalman, pa mache, pa fè m sa men. M santi ke ou renmen l. Ban m di w yon bagay. Wè lè yon moun renmen w, se pa kantite tan ke w pran w ap reflechi pou w reponn moun nan ki pral fè moun nan pran w pou yon moun seryez. Ou konprann? Sa vle di, ou te gen, moun nan te gen dwa rankontre avè w la jodi a, li di w li renmen w, epi w louvri kè w ba li, Bon, sa pral depan de mantalite moun nan, kòman l konsevwa sa k pase a, paske sa ka rive, moun nan pandan ke l te renmen w, ou te gentan renmen l avan. Kòm m konnen nan, m konnen majorite fanm ayisyèn, li difisil pou yo parèt anfas yon gason pou yo di l renmen l, yo toujou kache santiman yo. Men m pa kwè pran 1 an, 2 zan, 3, 4, 5 mwa pou di moun nan wi, ou aksepte ansanm avè l, se sa ki sa pral vo yon bagay, li pa vo anyen. Ou konprann? Si toutfwa ou renmen moun nan, ou pa oblije kache santiman w, paske nan tout tan sa k ap pase a, pou di l konsa ke w ap pran tan pou reflechi a, ou konnen nan tout entèval sa, gon pakèt lòt bagay serye nou te ka gentan regle ladan l. Ou konnen sa? Sa vle di si toutfwa ou gon santiman pou nèg la, just avwe l santiman an, pa oblije kite l ap soufri pandan ke l renmen w tout bon, e ou menm tou ou renmen l. Ban m di w, sa w di a li te ka vre wi, men ou konnen. Ou byen di nou menm fi ayisyèn. Sa w di nou menm fi ayisyèn, ebyen e konsa tou gason ayisyen yo. Nou twò matcho. Kòman matcho a? Sa sa vle di? Nou twò matcho. Antouka, m gen afè m pral regle, m p ap twò rete ansanm avè w non. Men m ap di w de bagay. Milou se zanmi m li ye. Certes. Men m pa vle ni ou menm, ni patnè w la pou nou met tèt nou ansanm, pou nou konnen nou antre nan baz, nou pral manje pou nou apre sa pou nou kraze baz. Lòt bagay la, m pa swete w al di zanmi w nan konsa, mwen te di m ap renmen avè l, m poko. M konnen nou, bann sosyete djòl ansanm. Ou pa ta oblije ale konsa mezanmi. Salye l mwen tande, sekrètman. Dakò, m ap fè sa. So, fanm o, li byen renmen nèg la, kounye a l ap pran pòz, l ap fè, jan m wè l t ap fè stil sou nèg la, m panse l pa t ap janm bezwen misye wi. M poko menm di sa, menm tranbleman pran manzè, o o. Li gentan ap tranble, li pa ka pale, shit. Bon si l renmen nèg la poukisa l oblije kache santiman l? Gadon kaka. Bon m di fanm nan nou rantre pou m al montre l chanm kote m rete a. Bon si l te di m ann ale. Si l te di m ann ale, ki bò m t ap pase avè l pou m te rantre avè l? Ee, bagay landjèz sa fò m kite l wi. Li p ap bon pou mwen ditou. Paske si m pa fè yon ti fi ladan l, m ap fè yon ti gason. Kwè m silvouplè. Antouka wè manzè, m pap ka kontinye ba l manti non paske li se yon moun ki vrèman kwè nan tèt li, li pa materyalis menn. Men kòm se pa avè l m ap renmen an, m al fè wout mwen tande. Oh, alo. Oh, patnè m sa k gen la, frè? Yo, m gen bon nouvèl pou ou wi papa. Devine ak kiyès m sot rankontre frè? Hein, m ap devine. De ki fanm w ap pale m konsa patnè m? A ti fanm Estera w la menn, ti fanm ou m tande w renmen bagay la menn. Wi. Yo. Manzè sot tèlman deraye sou mwen frè. Ah, manzè gen lespri wi menn. Tout sa m di manzè menn pou m fè l kwè menn. Manzè pa janm kwè ke m gen kòb vre non papa. Men bon si m di w byen, m gen bon nouvèl pou w papa. Manzè renmen w wi menn. An bon manzè te renmen m epi l t ap fè tout bagay sa yo frè. Anplis son fanm m renmen anpil tou wi frè. Monchè m tap fon ti son pou ou frè. Yow depi konm lonmen non lan menn m wè manzè kòmanse netwaye zong bagay sesi sela wi e pa panse l rayi w ò men jis li paka kouri fè bagay yo konsa sesi sela manzè renmen w menn yow wè sèl sa m ka di w frè met galon w deyò lè wap prezante devan fanm lan prezante yon lòt jan menn parèt yon ti jan pi swa. Ou konprann? Ou konn kòman, ou konn kòman ou ka fè bagay yo menm pou sedwi manzè. Apre sa frè, 1 2 pap padap, rapid vit w ap pran manzè wi frè. M ap met may, m ap met may. Ou konnen, on nèg galan tankou m monchè, ou gentan konn tout bagay patnè men. M ap bon kanmenm frè. Wi pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Monchè m la wi menn, m la e. Patnè, an demen si Dye vle m gen tout chans pou m ba w tchèk wi, pou nou ka fin pale de bagay yo menm. Non, demen si Dye vle, demen si Dye vle m ap m gen pou m soti wi frè. M M gen pou m soti, m pral tcheke, m pral tcheke yon patnè m ki te lòt bò menm, ki rantre la menm. M pral wè si m ka jwenn yon ti mwayen nan men misye. Paske ou konnen m di konsa m bezwen yon ti kòb menm, pou m ka fè yon kou sou lòt fanm lan, frè. M te di nou sa, nou poko janm fè, nou poko janm vle fè anyen. Nou poko janm vle fè anyen pou nou di m si n ap, si m ap jwenn kòb la. M pral tcheke misye la. Aprè sa, lè m vini nan apremidi, m a fè w konnen menn. Yeah, zanmi m. Ebyen ok. Dakò, n a pale. Yes I. Si misye pa demele e kyèt li pou l pran fanm lan, sa se li. Mwen m gentan bay tout lèsen pase yo la. Non! Misye di m la, ou kwè misye pa may la met sou nou pou misye pran fanm nan? Pase fanm sa a, li pa sou lajan. Manzè sanble yon ti fanm serye vre. Gad piga misye gen yon lide de fanm nan non. Antoulèka, m ap swiv pou m wè si misye pa blo m. Kwè se la misye pa la oubyen se. Kou m pral fè rive lakay la la mesye? Pou jan m swaf la mesye. Kyèt man. Ki bò misye ye? M ap rele l m pa ka jwenn li konsa bon. Mwen swaf li prèske tiye m la wi. Eskize wi. Yon bagay m tap mande w silvouplè. Ou ka fè m kado ti pèso silvouplè? M achte yon boutèy dlo. Ti pèso? Wi. Men ki kote w soti? Ay, m pa konn wè vizaj sa a la. M pa rete nan zòn nan non, m jis soti kote yon zanmi mwen epi m panse ke m tap twouve li. Mwen pa wè l epi kounye a la m gon bon ti tan m ap mache a pye e m poko menm gen kòb pou m ale lakay mwen. M santi m swaf epi m wè w sou wout la m mande w, m di ban m mande w ti pèso pou m achte yon boutèy silvouplè. Kòm e Ayisyen ak Ayisyèn nou ye, m pa rete twò lwen la. M pa konnen si w ap akonpanye m pou al pran dlo.